Bonjou, bonswa, medam e mesye nan Repiblik Dayiti, maten an la, nou vin pote aktyalite peyi a pou ou. N ap fè ou konnen depi ou tande se vwa sa, se Info News, konnen se aktyalite peyi a nou vin pote pou ou nan peyi sila. N ap raple ou ke maten an, nou vin pote yon nouvo nouvèl pou ou, ke se Ayisyen yo menm, pèp ayisyen yo menm, ta sanble yo pral rale yon souf kote nou menm. Ameriken deside fè nou kado plizyè blende, plizyè minisyon maten an la, jis pou kapab ede peyi a nan yon sans ensekirite, pou vin bay peyi a sipò li, fason li kapab, jis pou peyi a li menm, li ta rale yon souf maten an nan peyi sila. Se konsa n ap swiv bagay yo sou ekran, medam e mesye. Si se jan nou wè l la vrèman, n ap di w ke Ayiti li menm nan ta sanble li pral rale yon souf nan moman n ap pale a la. Ameriken deside fè nou kado plizyè minisyon nan peyi sila. Lè jan n ap gade l sou ekran, medam e mesye, n ap gade plizyè blende a kanno long chaf, mezanmi, bagay yo menm ta sanble peyi a li menm li pral pran yon lòt souf, li pral pran yon lòt direksyon nan moman n ap pale a la, medam e mesye. N ap di yo ke manman pitit mare vant, tout nèg ki t ap koz peyi a mal mache yo, ki t ap koz peyi a mal fonksyone yo, ensekirite a li menm ta sanble li pral rale yon souf nan peyi sila, li pral rale yon lòt souf, medam e mesye. Se jan n ap di w la la, jan n ap gade l sou ekran, Info News pote aktyalite peyi a pou ou sou de ti chèz. Ou menm k ap swiv nou, ki pa gen yon bagay pou chita, n ap di w apiye w, kèlkeswa kote ou jwenn, vin tcheke enfòmasyon sou Info News toupatou pou kapab konnen aktyalite peyi sila. Jan n ap gade l sou ekran, n ap di w, ou menm, kèlkeswa kote ou ta ye nan lemonn, depi ou se Ayisyen, depi ou se News, depi ou se fanatik Info News, medam e mesye, n ap raple w ke enfòmasyon sa yo menm, se pou ou yo ye maten an nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. N ap raple w tou, ou menm ki ta nan Repiblik Dayiti menm, ki pa konnen enfòmasyon yo, depi ou se fanatik Info News, ou mèt rete tèt frèt, n ap pote enfòmasyon an pou ou sou de ti chèz, medam e mesye. Kèlkeswa kote ou ta ye nan lemonn, depi ou ta Lafrans, ou ta Etazini, ou ta Repiblik Dominikèn, ou ta Jamayik, ou ta Pwètoriko, ou ta Lawoland, Espay, Endonezi, kèlkeswa kote ou ta ye, depi ou se fanatik Info News, n ap raple w ke enfòmasyon sa li menm, li se pou ou. Maten an la, nou vin fè yon chita pale sou minisyon nou genyen ki fèk antre nan peyi sila. N ap di w ke bagay yo menm, yo chanje faz. N ap di w ke fwa sa nou menm nan ta sanble n ap pote viktwa. Nou pral rale yon lòt souf ankò nan peyi sila. E nou fè w konnen ke advèsè yo menm, yo pral pran kou, kè nèg yo kòmanse sote. N ap raple w nan moman gen nèg ki kòmanse ap kraze rak, gen nèg ki kòmanse ap pran raje, medam, mesye, nan peyi sila. N ap di w, aprè tout minisyon sa yo menm yo fin antre nan peyi sila pou vin ede peyi a rale yon souf, n ap di w ke bagay yo menm, yo pral chanje direksyon aprè tout krim ki fin fèt nan peyi a, tout inosan ki fin tonbe kou lapli, tout inosan ki fin peye pou koupab. N ap di w nan peyi sila maten an la, se konsa n ap swiv bagay yo sou ekran, medam e mesye, bagay yo menm, yo chanje faz. N ap di w ke nou menm, nou pral rale yon lòt souf nan peyi sila, medam e mesye. Minisyon yo rantre yo anpil e pa pakèt nan peyi sila, jan n ap gade l la la, mezanmi, minisyon yo menm, yo debake an foul. E n ap raple w ke nan moman Ayiti li menm, sanble li sou wout devlopman nan moman n ap pale a la, medam e mesye. Se konsa nou menm, nou pote enfòmasyon an dirèk. N ap di w ke manman pitit mare vant, paske nou genyen nouvo minisyon ki antre nan peyi a pou vin ban nou èd. N ap di w ke pwoblèm ensekirite a li menm la ta sanble li sou wout rezoud nan peyi sila, jan n ap swiv li sou ekran maten an la. Info News pote enfòmasyon yo pou ou, mezanmi. E nou pral chita pale, nou pral chita pou n reflechi, konnen kòman deba yo menm yo pral debat nan Repiblik Dayiti maten an la, medam, mesye. Info News ap fè w konnen ke li pap dòmi, kèlkeswa kote enfòmasyon ye nan lemond. Depi w se fanatik Info News toupatou konnen li se pou ou dirèkteman, medam e mesye. Info News pap dòmi, l ap ba w son, l ap ba w imaj. Info News fè w konnen se pou ou menm l ap travay, kèlkeswa kote ou ta ye nan lemond. Menm si ou tande Info News poko lage, rete tann paske nou menm n ap vini, rete branche. Medam e mesye, Info News toupatou, se konsa nou menm nou bay bagay yo nan peyi sila, medam e mesye. E minisyon yo menm, yo antre an foul e an pa pakèt. Jan n ap gade l sou ekran la, medam e mesye, se konsa bagay yo menm, yo vini pou nou. N ap di w ke gen moun ki kòmanse fache, kòmanse gen plenyen nan peyi sila, se jan n ap swiv li la, medam e mesye. Gen moun ki kòmanse antre nan tou. Nou pa bezwen site non pou nou wè de kiyès n ap pale, mezanmi. E nou konnen ke laboujwazi yo menm, yo pral fache. Nou konnen koripsyon yo menm, yo pral bougonnen. Nou konnen otorite yo menm, yo pral voye pye, men fwa sa ta sanble n ap resi pote viktwa nan Repiblik Dayiti, medam e mesye, paske nou menm, nou wè kòman bagay yo ye sou ekran, nou wè kòman Info News toupatou ap fè nou viv an bagay yo nan peyi sila, nan Repiblik Dayiti, medam e mesye, paske nou konnen depi se jan de bagay sa yo, malgre anpil fwa yo voye yo, nèg yo pa konn kòman pou yo itilize yo, kòman pou yo aranje kò yo. Medam e mesye, nou wè ke bandi yo menm yo konn pran plizyè nan yo deja, men jan n ap raple w la, sa yo menm ta sanble se bagay ki tou ame yo byen fèt, yo tou genyen kanno yo, jan w ap swiv li la. Sa yo, yo menm yo diferan pa rapò avèk lòt ki konn vini yo deja, men sa yo menm se bagay nou konn ap gade nan fim, se bagay nou konn ap gade, ou mèt te de lwen depi l vize w, kèlkeswa kote ou ye a, ou ta nan tou, ou menm w ap pran kanno nan bòdè kay ou, w ap pran kanno nan bò tèt ou, w ap pran kanno nan bò figi w, se jan n ap swiv li la maten an la, medam e mesye. Info News an li menm se enfòmasyon sa li vin pote pou ou sou de ti chèz, n ap di w ke peyi a li menm li pral rale yon souf nan moman n ap pale a la, medam e mesye, bagay yo yo menm yo antre an foul e an pa pakèt nan peyi sila. Nou menm se tout enfòmasyon sa nou vin pote ba ou sou ekran la pandan n ap swiv li la. Se konsa Ameriken yo menm yo deside debake avèk avyon yo pou vin nan bay Ayiti èd nan moman la, medam e mesye. N ap fè w konnen nan moman, se nou menm k ap pi mal mennen, se nou menm ki pi ap maltrete, se pèp ayisyen li menm ki pi mal nan moman, paske nou menm se ti pèp la deja nan grangou, laboujwazi yo menm y ap peze kou nou, y ap mete pye sou tèt nou. N ap raple w nan moman koripsyon li menm li ta sipoze pran fen nan moman n ap pale a la, medam e mesye.